Yon jèn dam, li prezante kòm madanm misye, sepandan arete misye, misye pa vle pale, misye gon telefòn nan men l, bon m retounen sou imaj lan rapidman, misye gon telefòn nan men l, misye pa vle bay kòd telefòn nan, alòske misye plen lajan sou li, kote misye sòti, li di l sòti Onavil, m sot pale avèk plizyè manm nan popilasyon an ki di ke misye pa ta fin bon moun. Gen yon kouzen misye ki ekri m, misye poko di m tout bagay li di m na pale aprè lemisyon. M sur ke si misye te yon bon moun kouzen an tap tou di m ATT misye son inosan. E gen plizyè temwanyaj ki ale ki pa an favè misye kòm on nèg ki ta selon lè temwanyaj son nèg ki tap opere sou zòn Lasalin. Komisè Muscadin, pèp la tap mande pou ou e ban m tou mande DG Jos si l ka ban m 5 minit anplis. Komisè Muscadin kòman nou ye? E bò kote pa m, tout bagay byen, tout bagay anfòm, sof ke m te vrèman okipe, m te gen yon rankont avèk Flamingol, ki se direktè radyo Flamax nan Nip. Se a misye m te ye la, m t ap fè yon ti pale. E rankont lan li apèn fini, epi mwen di, ban m rantre an kontak avèk ou. Mèsi. Mèsi komisè. Ba nou ti detay sa k pase. Avan tou, kòman Nip la ye la? Ah Nip lan tout bagay byen, tout bagay anfòm, tout bagay nèt ap byen mache, sof ke nou gon ti pwoblèm nan imigrasyon, gon ti pwoblèm siyal, a chak fwa ke m debake pou m retabli prensip yo, bon, gon pwoblèm siyal ki poze. Èske se yon pwoblèm siyal pwograme oubyen se yon bagay non, ou koumanse ki kòrèk? M pap janm di l pwograme paske direktè a pa moun pou sa. E anplwayè yo tou, m fè yo kredi e konfyans, anplwayè yo pa moun pou sa tou. Men sof ke m pa konnen, men a chak fwa ke prezans mwen la, toujou gon pwoblèm siyal ki poze. M pa konnen, m pa konnen kòman sa ye. Men m te wè, m te wè, men m te wè avanyè ou fouke on nèg tou ki ta plizyè papye nan men l, ou di misye se on ajan sekirite nan ministè edikasyon nasyonal. Misye se yon ajan sekirite nan edikasyon nasyonal. Bon, misye se yon nèg ki dezòd, k ap pran lajan nan men moun. Paspò ap fèt, je kwa, 3000 e 2500 dola ayisyen. Bon, misye chita pran 4000 dola, 4500, 6000 dola nan men moun yo pou al bay fè paspò pou yo. Ok? Donk, m te relache misye nan apremidi, men sof ke mwen bay misye defi pou l pa pile espas imigrasyon an ankò. Tèt chaje. Donk se pa sèl misye ki te arete, gen lòt moun ki te arete tou nan menm sikonstans lan. Antouka, ann ale la komisè, m ap gade sou ekran la pandan w ap pale an, gon jenn gason, m wè misye bay anpil dlo, misye swe anpil, misye prezante tèt li, dayè sou kat idantite misye, misye rele Kendy Delon. Poukisa w arete misye, kisa w gen sou misye? Sa k pase, ba nou detay, peyi a, lemond antye konekte w, ann pale komisè, kisa k rive Kendy Delon? M pa t al chache Kendy Delon. Si m te al chache misye, jodi a la, tout deba k ap fèt sou li a yo, yo pa t ap fèt. Si w vle konprann, w a konprann. M pa t gen emisyon sou misye, misye se yon nèg m tonbe sou li pa aza. Tip ke m t al chache a, mwen te jwenn li e ke mwen te rantre nan baz pa m avè l. Brèf, oke. E Kendy Delon se yon nèg ki te chita tou pre endividi ke m t al chache a. E m te jwenn nan machin nan, men sof ke lide m te di m tcheke misye. Lè m tcheke misye, m te jwenn misye gen yon telefòn nan men l, lòt dam nan, dam ki avèk li a, li di m se madanm li. E lè m tcheke valiz yo, m wè si m te jwenn bal oubyen zam, mwen jwenn yo gen yon telefòn ki anba valiz la. Lè m mande pou kiyès telefòn sa a, misye di m telefòn nan se pou madanm li. Lè m mande madanm li pou kiyès telefòn nan, misye di m, li di m se pou Kendy. Se telefòn nan ki koz ke mwen arete yo. E sa m ap di w la la, moun ki nan kamyon yo, y ap tande m. E popilasyon an! E nan zòn nan, te gen prèske 1000 moun la ki te antoure sèn nan. Wè, m te wè, m te wè anpil moun. Ki te arete. Te gen 5 nèg ki arete. Ah bon? Sa, popilasyon an temwen. Tout 5 nèg te minote de bra dèyè, kouche atè a la, zam pote sou yo, nou t ap tcheke vakabon yo. Gen youn ladan yo, nou te jwenn nimewo yon seri de gwo chèf nan peyi a, e m te rele otorite polisyè sa a, m te mande misye ki relasyon l gen avèk misye, li di misye se ti fanmi li, e m di non, misye pa, misye, misye di m, ou di m le kontrè, ou di m misye se fanmi w, alòske misye di m ou gen relasyon avèk yon sèl, relasyon fi gason bagay. Li di m wi, se e sa l ye, e sa l ye. Otomatikman m te relache misye paske m pa t jwenn zam, m pa t jwenn anyen sou misye pou m te repwoche misye. Ok. E lòt moun nan yo tou, yo te ban m kèlke referans, m te rele tout moun nan yo. Moun yo di m wi, efektivman wi, misye ti fanmi mwen, misye konn achte batri vann, men sa k pase, bon, pa pale anpil. M te relache yo. Men kanta Kendy Delon avèk madanm li. Non men, avan w rive sou misye, avan w rive sou, sa vle di komisè, sa w vle di m la, sa di travèse Nip la, li pa yon bagay fasil li ye pou nèg yo. Ah, se yon triyang de vèmin li ye wi. Depi w travèse l w ap plonje. E menm jan a triyang de vèmin. Ou pa ka sirvole l, ou pa ka travèse l. Ok. Sa k rive pou misye menm? Lè m jwenn lòt tip la, m te metrize misye, m te rantre misye nan patwòl mwen an. Kanta misye, m te chwazi tcheke misye. Misye pa t vle ban m kòd telefòn nan. E bon, m te di misye fòk li ban m kòd la. Li di non, li pa ban m kòd la. Di misye men ok, pa gen pwoblèm, m antre misye nan patwòl la ap tout madanm li. Madanm li di m li pa gen kòd la. Alòske madanm li di m li konn vann vann pap padap. Alo? Wi, ou la, ou la komisè, n ap tande w. Ya. Epi pa la swit, e m pran yo, mwen rantre nan yon komisarya avèk yo. Sou tout pakou mwen, t ap poze yo kesyon, mande yo pou ban m kòd la, yo sèmante. Madanm di li p ap ban m kòd la, mesye di li p ap ban m kòd la. Men, kòd la, avan lontan, si w vle, m ap ka ba w kòd telefòn nan an sekrè w menm, men misye pa ka pa bay kòd la. E nasyon an mèt konte sou mwen, misye pa ka pa bay kòd la. Ok? E menm si misye se yon nèg ki nan prizon an podyab, ki pa viv santi l pa twò kòdyòm, e bon anfen se yon nèg la demen maten m ta sipoze mennen misye ok lopital paske e kò misye pa twò pa tèlman anfòm men demen maten m ta sipoze wè misye pou misye ban m kòd telefòn nan pou m rantre sou telefòn nan pou m wè kisa misye genyen sou telefòn nan ki fè li pa vle m genyen l. Men ou menm, kòm, lè w fin pran misye, li pa vle bay kòd telefòn nan, anpil jimnastik, misye di li pap bay kòd lan. Se kisa w jwenn kòm enfòmasyon an tèm ankèt ou mennen deja, kisa w jwenn sou misye, kisa ou rapòte w de misye? Teriel, ann pa ba pèp la manti, ann pa nan ipokrizi avèk pèp la. Mwen di w sa, ou gen ou menm, ou gen Guerrier Henry, nou kominike trè souvan. Done a ou genyen yo, ou gen dwa pa vle di yo, ou gen dwa vle mwen pou di yo. E ou konnen, gen bagay tou, ou gen dwa pa vle pa di yo. Ou gen done yo, ou gen voice yo, ou gen sa tout sa ekri de misye yo. Gen nèg ki nan ekip misye ki di m men pou kiyès misye ap travay. Misye ale Bomon la, misye se pwen l ke l te pral renouvle pou l pa pran nan bal 5 56. Kisa? Ok. Si m te konnen misye te yon grenn enpòtan konsa, w ap tande m, jodi a tout deba k ap fèt sou li la yo pa t ap fèt. Kòm etan done, jodi a la gon ekip moun nan peyi a, w ap tande m, ki bezwen nèg sa yo, ki di w nèg sa yo yo sesi, yo sela. Donk misye arete. M ta renmen yo ekri m oubyen yo rele m pou yo di m voye misye ba yo. Paske, ban m ba w, tout nèg ki di w yo pa vle bandi yo tonbe, se paske, m pa vle, m vle popilasyon an konprann. Se pa paske yo renmen bandi a. Se pa paske yo sansib pou laji bandi a. Men se de preferans. Paske yo bezwen bandi a pou yo voye al tire doktè entèl, pou yo voye al tire doktè enjenyè entèl, pou yo voye tire dyaspora yo lè yo sot Etazini, pou yo voye tire komèsan yo, voye tire antreprenè yo. Se paske yo bezwen bandi sa yo pou fè misyon pou yo. Donk jodi a la, nèg ki konn ap plenyen paske jodi a la nèg yo absan, w ap tande m? Komisè ou la, ou la wi? Ou la komisè? Alo? Wi alo, alo, alo. Ou la, ou la, ou la. Jodi a nèg ki konn ap plenyen yo, se paske yo bezwen nèg sa yo pou fè misyon pou yo. Donk jodi a misye arete, misye nan men m, m ta renmen si yo mèt ekri m. M ap voye l ba yo. Paske yo bezwen l pou yo fè misyon pou yo. Jodi a yon nèg tankou Gendy pa t dwe egziste ankò pou sa m konnen l fè. TT, ou konnen trè byen, il y a 2 semaines de ça, misye fèk tire yon nèg nan mitan lari Kwabosal, li foure l 2 bal nan men, misye di nèg la m p ap tire w. Rete. E kote m ap pale la a, m defann moun nan Onavil rele, moun nan Kwabosal rele pou yo di m misye inosan. M bezwen 2 moun ase rete ki pou di misye inosan. Non, m te fè egzèsis la. Ou pa t gentan branche, men m te fè sa. M te pran apèl, m t ap pale de misye. Tout moun ki rele yo, yo youn pa an favè misye. Okontrè, gen yon nèg ki bay detay sou misye. Gen plizyè mesaj ke m resevwa ki di ke misye te fè pati de gang Ti Junior nan Lasalin. Misye t ap opere nan zòn mache Gerit la, etsetera. Yo di ke misye yon nèg ki trè sadik, trè kriyèl. Misye te tiye yon nèg bò APNA, bò APN nan. Sa di yo prezante misye kòm yon nèg ki trè kriyèl. Bon, mwen menm m pa gen done sou misye, men moun yo te temwanye talè a nan emisyon an. Donk ta sanble misye pa fin bon moun. TT, si lapolis al fouye lakay misye aswè a menm, paske kle kay misye nan men l, si vòlè pa kase kay la, yo pa ka pa jwenn manch long lakay misye. E misye dèyè, misye abite dèyè ona. Bon m defann lapolis al fouye kay misye, si w kwè yo pa jwenn manch long lakay misye. Misye pa yon piti. E sèl remò m genyen, paske men menm m pa gen yon bagèt majik nan men m, ki pou di m ke misye pa bon moun. Men sof ke bò kot nèg m te jwenn li chita, yo te chita nan menm ban, nan bis 2 Kidesid la, popilasyon an temwen. Genyen 5 nèg ki te arete, 2 fanm. Mwen te relache lòt fanm nan. Ok. Mwen te relache lòt fanm nan, ki se kouzin manzè a. E manzè w ap gade la a, li fè youn nan pati de medam tèt kale a yo. Oh, non, kale tèt. Kale tèt, kale tèt. Oh, baz sa kote gon jeneral k ap kòmande li k rele Ti bout ba. M te denonse li, Ti bout ba sa a, m kwè li pa la ankò non, m pa konnen. Oh, enben gen lè w gen ti bagay nan men w, CG. Oh oh! Se peyi a k kominike avè m jan w wè yo kominike avè w la wi TT. Ah w gen ti bagay nan men w. E mond lan k kominike avè m. Ok. Rete. Misye se pwen l te pral e pwen l te pral renouvle l pou l pa pran nan baz 756. Eben misye te gen ti kòb nan men li tou si l te pral renouvle pwen li. Misye gen lajan nan men l. Wi misye gen lajan nan men l. Rete. Ok. Oh pa gen pwoblèm. Nèg ki konn ap plenyen yo, k ap pale yo, k ap joure anpil la yo, jodi a m ta renmen yo ekri m, yo rele m, pou yo di m voye misye ba yo, m ap voye l ba yo. Paske yo ka bezwen l pou al fè sekirite lakay yo, yo ka bezwen l kanmenm pou yo al fè sèvis pa yo. Paske TT, jodi a la, Gran Nò la prèske bloke avèk nèg sa yo. Nèg sa yo se de bandi, yo se de asasen. Nèg sa yo ap tiye moun, yo tiye tout kalte moun nan sosyete a. Pèsonn pa di ase. Men kan youn tonbe, se yon pwoblèm li ye. Sèl remò m genyen, m pa t gen alèt sou misye. Sinon pa t ap gen tout deba sa a sou li. Non, pa gen pwoblèm. E m ap di peyi a sa, yo mèt konte sou mwen, misye pa ka pa bay kòd la. Bon m bay misye defi pou l pa bay kòd la. E mwen k di w sa. Pa gen pwoblèm. Misye pa ka pa bay kòd la. M ap jwenn apèl rantran yo, m ap jwenn apèl sòtan yo. M ap jwenn dènye voice misye te voye, dènye voice misye te voye bay moun yo. Misye pa ka pa ban mwen l TT. Wi, paske li enpòtan pou n ta tcheke sou kote misye ta prale a tou, ki koneksyon ke yo gen, paske kote l ta prale a gen apèl ki fèt, gen koneksyon k fèt. Fò n ta konn kiyès li ye. Paske menm bagay sa ke m te alète lapolis sou yon chèf gang ki rele Bout Black. Misye kite Kwadèboukè, li travèse jis sidès, l al renouvle pwen li, li retounen Kwadèboukè, anyen pa rive l. Gen youn nan nèg yo, lè m te arete misye, m te wè kòmandan entèl, m te wè gen plizyè mesaj. Lè m kenbe misye, m di misye fò l pale ban mwen ki rapò l gen ak kòmandan entèl la. Misye di m non, se yon polisye, se yon chèf nan lapolis la, men kiyès. M di o, ki rapò, ki rapò w gen ak entèl? Kòmandan entèl, komisè, m wè depi kèk jou la m wè w ap pale an rezèv, sa k pase? Ou genlè gen yon chanjman k fèt lakay ou, m pa konn sa k pase, komisè. Non, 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 komisè Muscadin pa chanje e m pap janm chanje. Non men sa fè kèk tan w ap ban m ti bagay yo sou kote, kòmsi w ap pale m de ou wè apèl komisè. Non men se paske m pa jwenn, se paske m pa jwenn endis ni prèv sou nèg la, paske lè m gade, lè m verifye telefòn nan, m jwenn apèl yo, m pa jwenn anyen, lè m gad dè foto, m pa jwenn anyen. Ok. Ok? Non, men gon machin m wè w te kenbe la, ou t al dèyè yon nèg, epi ou di ke machin sa, lè ou fè kontak pou moun yo di w li ye a, epi mèt machin nan an reyalite rele w, men se pa pou moun yo te di l te ye avan l te ye. E m wè w t on ti kras tou, w pa vle di bagay yo twò klè, komisè, sa k pase la menm? E fò peyi a konn bagay yo. Bon m pale w, TT, si Muscadin te konn pran presyon, chofè machin nan t ap deja libere. Rete. E paske Muscadin pa konn pran presyon. Di nou plis. E di nou plis komisè. Sa k pase? Gwo chèf ki rele w? Pa konn pran presyon. Gwo chèf rele w. Hein? Yo rele m pa pran apèl. M pa pran apèl. Men yo pase pa lòt ajan m yo, yo jwenn nimewo ajan m yo, m tande se entèl k ap mande m, mwen m di, di entèl ke m pa la. Oh. Di chèf la ke m pa la. Paske mwen gen deja konnen poukisa y ap rele m. E se si chofè sa li arete, machin nan nan men m. W ap tande m? Wi. M ap tann nèg, gwo nèg Lewogàn ki te rele m ki di m machin nan se pou li, m wè l poko janm vin dèyè machin nan. M di l mache avèk papye machin nan. Non, ba nou yon ide komisè. On ansyen chèf, on ansyen depite, senatè, chèf polis. Non, se yon swadizan komèsan li ye. Se yon swadizan komèsan li ye. Men san te kache, machin sa se yon machin ki arete. E yo te vòlè machin sa di kote de Lewogàn avèk 80 mil dola ameriken machandiz. Rete. E Matisan. Lè yo vòlè machin sa, mèt dèyè plizyè tan li pa t janm wè l, machandiz sa yo debake di kote de Fondènèg. Chofè m arete a di m nan men kilè l gen machin nan. Cela implique que li pa t nan debakman kamyon an. Misye genlè vin gen kamyon an kantèske apre debakman an. Donk, lè yo te vòlè kamyon an, sanblere, wi, se pa li ki te kondwi kamyon an de Matisan al debake l lòt bò a. Rete. Oh, sa vle di, non, komisè, pou m konprann byen, machin sa a, se yon machin ke nèg yo ta vòlò, alòske gon nèg nan Leyogàn ki rele w ki di w machin nan se pou li, pandan ke vrè mèt machin nan rele w pou l di w kenbe machin sa pou li, e pa pou moun ki te rele avan. Exactement. Men men map tann 2 nèg yo. Nenpòt ki vini ladan yo map arete yo. Rete. Map arete yo. E bon gen nèg yo ap arete yo pap vini komisè. Yo pap vini. Enben kamyon an nan menm wi. Si 2 semèn pase kamyon sa map remèt li a la meri ou di mwens avèk la polis wi. Men fò yo vin dèyè kamyon an, ou pa ka ou pa ka gen yon kamyon la rete epi mesye banm ba ou wè nèg isit nèg nèg isit tèlman rize men. Komisè, ou wè la, banm di w, ou wè emisyon Ti Koze ak TT, dayè ou swiv emisyon an lè w gen tan. Sa di, ou mete m nan dout la, ou wè oditè yo la, bon, ou ap pale live la, a 9 è live la ap monte toujou, moun yo ap kòmante, ou mete m nan dout. Paske lè w di m on swadizan komèsan Leyogàn ki rele w, kounya m nan dout. Paske gen anpil nèg ki komèsan Leyogàn. M son gen nèg ki ansyen, ou konprann ansyen chèf, ou konprann sa m di w gen tout bagay, nèg nan mikwo, tout bagay, anpil bagay. Sa di ou mete m nan dout komisè. Nan ki sektè l soti? Nan ki sektè? Lè yon nèg rele w, nèg la di w li se yon ansyen, li se yon komèsan, machin sa a se machin li li ye, donk chofè, chofè a se chofè l li ye, mwayennan l ap, l ap vin kote w, ou pa ko ka akize non moun ke l nonmen ba ou a. Sa peut arriver, li pase sou non moun sa a pou l rive sou ou. Men se manti. 2 jou apre, mwen te genyen yon ansyen depite ki vin kote mwen, ki di m nèg la se nèg li ye, men sa k genyen, men sa k genyen, men sa k genyen. Ki vin kote w? Wi. Ansyen depite nan ki blòk? Wi. E se yon ansyen depite nan peyi a. E l ap tande m la kote m ap pale avèk ou a. Komisè, komisè ou pa t konsa non lontan. M pa konn sa k pase w. Genlè 2023 w chanje. Non, pafwa fò w fè rezèv. Depite a li vin kote mwen a tit davoka ke l ye. Li di m nèg la se nèg li l ye, li se se li menm ki avoka nèg la. Oh, avoka. Nèg la se yon djòb l ap fè. Oh, on ansyen depite avoka. Se yon djòb l ap fè avèk entèl. Wi. E mwen ba l manda tou. Mwen ba l manda wi. Pou l arete chofè e pwopriyetè machin sa, moun ki te ba moun nan machin nan. Pandan m ap pale avèk ou a la, madanm nèg ki arete a pa ka di m manti. Madanm Fanfan pa ka di m manti. Ke yo pa gen manda nan men yo pou yo arete moun ki te ba yo, ki te ba mari yo kamyon an pou kondwi a. Rete. Non men e 2 bagay wap dim la wi komisè, se yon kamyon epi yon lòt machin prive, paske machin ou tap monte a yon machin prive m wè li ye tankou prèske yon fòm patwòl. Donk se 2 machin ki nan men w oubyen yon sèl machin nan? Non, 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 mwen vle pale w de kamyon an. Mwen vle pale w de yon kamyon mwayennan ke yo te vòlè machandiz ki te arete jedi dènye. Jodi jedi a fè 8 jou depi operasyon sa te fèt. Nèg yo tèlman mafya, nèg yo pran machin nan y al sere l nan yon raje. Kote y al sere machin nan? Kote y al sere machin nan? Se apre yo rele mèt machin nan, yo di mèt machin nan, Mesye Dominique atò, ke m gen yon machin mwen depoze l dèyè lakay ou a, donk m ap vin pran l semèn nan. Rete. On jou, 2 jou, 3 jou, 4 jou pase. E fò m di w byen TT, mwen konnen kesyon machin nan, se paske youn nan nèg ki te patisipe nan vòl Matisan yo, w ap tande m? Wi, m la wi. Li pa satisfè. Misye denonse bagay la. E sa k fè m pa ko arete komèsan sa a, se paske misye pè vin moutre m ki kote kamyon an te debake. Rete. Kamyon an kòmanse debake de 10 è di swa a 4 è di maten. Komèsan sa Leyogàn? Non, li di kote de Fwontyènèg. E fò w pa bliye youn nan bawon Matisan yo, w ap tande m? Wi. Se nèg Fwontyènèg. Sela enplike ke li vòlè kamyon machandiz moun yo, li vann li bay yon nèg k ap kopere avèk li anba a. Rete. Men sof ke komèsan sa yon bon maten m ap arete l. Paske a nèg ke mwen an kontak la, youn nan nèg ki te patisipe nan bagay yo, misye pè vini. Paske li panse m ap arete l, alòske m p ap arete l mwen menm. Li di m tèl magazen, tèl kote, tèl kote, kòm se nan li te ye, bagay, li pa ka ban m non magazen an. Referans li ban mwen yo, lè m pase nan zòn nan m gade, bon, anfen. Rete. Ok. Donk, dosye sa a se yon dosye ki chanje klase li ye, machin nan deja arete, nèg la konfiske. Jodi a la, dosye ki debou la, se dosye piti m arete a, di kote de Pemèl la. Ki pa vle bay kòd telefòn nan. Tiken. Ya, ya. Nonm sa a. Eben, komisè, mèsi anpil, men bagay yo melanje. Antretan, m aprann ke gen yon chèf gang la k ap konstwi yon bèl kay, wi, sou Gran Gwav la la. Ou pa tande bagay sa nan zòrèy ou? E m pa tande l, si genyen l, komisè Ti Gwav la dwe pran reskonsablite l. Ti Lapli, wi. Misye gen yon bèl kay li ap konstwi lòt bò a, Ti Lapli, papa misye anba l rete. Gran Gwav. Eh wi. Eben, manman misye anba la nan bawon. Mè wi, mè wi. Manman misye anba, sè misye anba, e nèg yo plen motosiklèt k ap travay pou yo. Ou tande? Yo gen pap padap yo, yo gen pap padap yo te konn fè liy nan. Bon, m pa konn sa k pase, chofè pap padap la genlè kanpe. Ok? Rete. Men sof ke ou pa bezwen okipe nèg yo, jou nèg yo konte nan peyi a. Popilasyon mèt konnen ke jou nèg yo konte. Paske kote nèg yo ye a, nèg yo pap ka fè vi yo fèmen anndan kay. M pa konnen si nèg yo ka met tèt yo nan Gran Nò la. Men m vle nèg yo konprann Gran Sid la, l ap yon defi pou yo e l ap rete yon simityè pou nèg yo. Mwen di l e m kanpe dèyè l. Paske moun Gran Sid yo, nou p ap kouri kite Gran Sid la. Lè nou kouri kite Gran Sid la, ki bò n prale? Bon, Matisan deja bloke deja. Ki bò n prale? Donk, jodi a la, moun Okay yo pa gen pou yo kouri. Moun Miragwàn yo pa gen pou yo kouri. E sa k fè m di yo, kontinye rele m, kontinye ban m enfòmasyon pou di m, men ki bò entèl kanpe. Ou wè tèl motosiklèt desann la avèk tèl nèg sou li, nèg sa men kiyès li ye, rele m, m ap rive sou nèg la, m ap tcheke nèg la. E depi m jwenn matyè, mwen jwenn endis, TT, ou menm w ap konnen. Gen lòt gèrye ka konnen. Pa egzanp, lè w pran direktè radyo Flamax e Miragwàn nan, li ka konnen. Men gran piblik la p ap konnen. Paske mwen vle fè nèg, mwen vle satisfè kèlke moun nan peyi a sou kesyon sa a. Yo pa bezwen wè kò nèg yo. Yo pa bezwen wè videwo nèg yo. Men gen tout jan ou manje manyòk anmè nan peyi sa a. Paske nou pap bay nèg yo degè. E si m te konnen Kendy se yon nèg konsa l te ye, jodi a tout deba k ap fèt la yo, yo pa t ap fèt sou li. Rete. Paske m, sof ke m te gen dout sou misye. Depi m wè misye pa t vle bay kòd telefòn nan. Lè m di w, e paske mwen menm, lè m ap mande yon nèg kòd telefòn ou, m ka toujou mande w li pou ban mwen l. Ou gen dwa pa vle ban mwen l. Men lè w pèsiste, kounye a la, m pral aplike lèt A sou ou. Si lèt A pa mache, m ka pase nan B a. Men si m sot nan A, m pase nan B, m pase nan C. Paske, si w gon fwa si w rive a nèg la men, nèg la di w pito w tiye l pase l bay kòd la. A, bon lè sa kounye a la, e nan je gran piblik la, ou pa ka tiye nèg la. E fò m di w byen, komisè yo gouvènman yo pa konn tiye. Komisè gouvènman yo debarase de obstak. Oh! Paske. Non, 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 sa fre wi. E, repran sa. Lapolis pa tiye l, stope. Kisa komisè gouvènman an fè l menm? Nou debarase de obstak. Jodi a yon nèg ki vini nan Nip pou teworize popilasyon an, pou tiye popilasyon an, pou kidnape popilasyon an, pou vòlè machin komèsan yo, machin antreprenè yo. Lè sa ou se obstak pou peyi a. Lè sa n ap debarase w de obstak sa a. Pran sa fè tiktok ak li. Donk, pa kont, gen yon seri de nèg nan peyi a ki bezwen obstak sa yo pou voye touye jounalis, pou voye tiye prèt yo, doktè yo, enjenyè yo, òm dafè yo, komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo, e dyaspora yo. Jodi a la, kou nèg sa yo, kou ou tande ou debarase nèg sa yo, yo plenyen, yo fache. Men m konn sa k, m konn rezon an, e tout moun konnen l, paske yo bezwen nèg sa yo o sèvis de yo menm. Paske nèg sa yo se sbir yo ye, se òm de men yo ye, se nèg sa yo ki fè misyon pou yo. Tèt chaje. E fò m di yo byen, n ap manje manyòk anmè a tout jan. Pa gen pwoblèm. Enben, komisè, anpil pridans epi bon travay. Kenbe la. Mèsi anpil wi. M la pou ou TT, depi w bezwen mwen, rele mwen, sof ke w ap eskize mwen. Ou pa gen telefòn, komisè. Telefòn ou pa bon. Ou pa gen telefòn. Menm si yo rele w, yo pa jwenn ou. Mwen gen telefòn wi, se paske m te gen yon ti rankont avèk nèg radyo Flamax yo, bon m pat kapab blo yo, m te oblije fè sa, ok. Donk m pwomèt ou ke m la pou nou, nasyon an m la pou nou, mwen di n sa deja, nou mèt konte sou mwen, nou mèt fè m konfyans. Nip lan ap rete yon simityè pou nèg yo, m ap manje nèg yo pa grenn, pa 2, pa 3, pa 4. Mèsi. Mèsi wi komisè, kenbe la.